Jazz Beat. Yo! Lilzo, nèg raj la, ou pa update, ou pa update, ou pa update. Reflex Records, baby. Hey, ti bitch, plip plip. Kòmsi la fè, kòmsi la, chak jou vin chita la, yon sèl bagay ou vin fè la, vin veye fanm k ap pase. Kòman chak jou vin chita la menm? Enben chak jou ou vin chita la, ou toujou di m, e m pa janm wè w kanpe yon jou pou gon grenn fanm pou kanpe w ap pale. E chak jou vin chita. Jou vin chita la, chak jou vin chita la, men m pa janm wè yon grenn fanm pou kanpe w ap pale. E chak jou vin chita. Kòman sa menm? Ou konn sa k fè w di sa menn? Paske m poko fè aksyon an devan. A men ki aksyon ou pral? A men poze w menn. Pa gen okenn aksyon ou pral fè non. Poze w, e pa la w ye? Chak jou e konsa. Èske jodi a m pa chita avè w menm kote? Ap je m la pou m wè. Anben je w la, je w pral ba ou kiyès ki choumi an menn. Jodi a je m la pou m wè. Je w pral ba ou kiyès ki chomi jodi a. Chak jou, non, non, non. A men poze w, rete poze, rete trankil, dousman, dousman. Ya, ya. Dousman, ou pral wè. Ya. Ou di m se jèn jan w ye, e m konnen la toujou gon bèl ti dam ki toujou pase la. Bon, men n ap vini, men ni, men anba. Ay, amen. Men n ap vini. Poze w patnè m, poze w. Wi, wi, m ap. Men ni, men ni, men ni. Bèl timoun. Ti cheri m pale silvouplè. Bonswa, kòman w ye? Bon, pale nou, pale nou. E pou ou m kanpe l, e pou ou m kanpe l, e pa pou tèt mwen m kanpe l, e pou ou m kanpe l. An men m te di w poze w men. Wi, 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 m ap poze m. M tèlman poze m la, m ap poze m. Pale nou. Hola. Pale. Oh, oh, oh. M te di w patnè m. Kisa w te, kisa w te di a? M te di w patnè m. Kisa ou pa t di mwen jiska mentnan m tifi a ale. Sa w vle m te fè menm? Yo menn, e ale m ta fout ale menn. Ah patnè pa bliye, ey tande, pa bliye m te di w se yon ayisyen men pa bliye se yon blan menn. Se yon blan menn. Kisa m sa pale la? Pale kreyòl patnè m. Sa m ta pral di? Yon blan, e pa t fanm ou te di, nenpòt fanm ki e pa sa w te di w ta pral di. Ah monchè men gen w te mal tande menn. M te di w. Sa se yon bèl fanm. Se yon ayisyèn wi. Se yon ayisyèn li ye wi. Li pa pale anglè menn, koulè blan sa patnè m. Ey, pa okipe ti gason an. Ou pa santi w mawozo, kote w pral ansanm avè l? Ou pa wont pou mete chita bò kote w? Se yon ayisyèn li ye wi. Se yon ayisyèn li te ye pou ou ouvè bouch. Al pale kreyòl. Men pa rache yon mo nan bouch mwen. Kouche la. E chak jou ou vin fè m chita la, chak jou ou vin fè m chita la pou w veye fanm kounya la. Men ni. Depi sou mwen Gaby mwen fòk yo fè yon pyès. Ay fout, ey! Hey!